Ou nèg ou fin marye ansanm ak fanm, se tout bagay sa w la pou mèt li. Bagay sa w, bagay ladan l kò mwen. Nou pa sa ki se kay li a tout bon. Jira! Sa k pase? Aprè tout tan n fin pase ansanm jounen jodi a se konsa w ale. Sa w te vle m di w? Pa di m se ti bagay lòt jou a monchè. M ka mete nou nan diskisyon. Bon se Michel wi. Pran kou. Ou konn ki pwoblèm m gen ansanm avè w? Depi se lè m pa nan zon men nou toujou chache yon mwayen pou m alèz ansanm avè w. E pa patnè m ou ye? On senp ti blag n ap fè yo tande. A monchè. M pa konnen kisa w mete ladan l tou men dayè vin menase nan bouk la deja m konn tout sa k ap pase m. Men se kòm nou pa ka fè m anyen deja tou. A Di m se yon visye w ye? A men bay. Sa bon men. Ba yo vin pi di men. Menm bagay fi a. Ba yo vin pi di men. M pral montre w gwosè mirak. M pral montre w bagay ki vini. Sa se yon mirak. Ras. Pandan se tan m chita, ou konnen m te kite kay la menm. M tounen nan kay la, m chita, m wè yon vye grimas ki parèt lòt bò a, li mande pou madanm mwen menm. M mande misye kisa k genyen. Madanm mwen di m ta pale. Oh, nan te konn al kay tantan kay. Jiro kite kay la, papa mwen ta jwenn nou te fè yon bagay pou mwen. Papa m pa janm di m anyen. Kounya la kisa m pral fè? Woy, sa tifi sa genyen lap fè makak sa la, sa w gen la w menm chak jou on boulvès, sa w gen la? De jou an jou pwoblèm pran m pi mal pase matematik. Ki pwoblèm ankò di m non? Diran kite kay la. Ah? Tout la sent jounen w diran kite kay, kite kay, kite kay. Sa se pwoblèm. Mezanmi se mari m li ye. Mari kisa? Mari kisa? Gen moun ki pa gen mari nan moman an? Kisa w gen avè l menm? Sa vle di fwaye ki fè w ka reyaji konsa, ki fè w ka pale konsa. Men si w te konnen kijan yon moun redi pou l fè yon fwaye, pou l gen yon fwaye, ou pa t ap janm pale konsa. Ebyen genlè m pral lite pou m gen yon fwaye. Yonn nan ti fanmi l yo. Ah bon ou konnen m pa danse kole ansanm avèk moun sa yo, wè sa m sou la menm. Men kiyès? Kisa m tande? Oh e kay tantan nan m te konn wè l bagay. M di pa bliye. M te di w bagay, nenpòt sa k ap vin la ou pa gen dwa pou resevwa l, se pou se mwen k ap resevwa l apre m ka livre w baz. Diran ki moun? Baz. M panse yon mouchwa prale la wi. Baz. Wè la? M p ap di w tout. Oh. M p ap di tout wè. Bonswa, bonswa Raquel. Oh, m pa pral, m pa plomen nou ankò non. Bonswa chérie. Se pastè. Apa m wè eskize m si e bagay ki te pase. Oh. Talè, talè, talè. Ou konn sa k pi vekse m? Talè, talè, talè. M yon bagay ki enterese m. Sa se afè pa m li ye baz, ok? Se mwen k ap pale avè w. Ou konn sa k pi vekse m? Èske m ka toujou wè w menm ti kote n konn rankontre? Kisa w fè? Sa w fè? M kite kay la menn. Dayè ou konnen mantalite. Ou kite. Ou konn mantalite. Non, ou konn mantalite m deja m pa gen dwa leve men sou mwen. Diran, tande. Sof ke m pral kot papa, m pral kot papa mwen ansanm avèk lèt la. Zafè papa sa se rans. On pastè ou pa ka pastè kominote a pou ta mete lòd nan maryaj epi se dezòd wap fè epi ou menm se kot papa sa ou pral fè kot papa a? Tande, ou di, m gwo bagay. Kisa w pral fè? M gwo bagay ou di m la, kisa w panse m ka fè? Monchè, ann tcheke pastè. Ann tcheke pastè. Si m kwaze avè l. Sa k rive l se pa li. Non, ah men sa nou bliye nou pap fè l. Ann tcheke pastè. Bay fwaye, m pa nan kach ansanm avèk bay fwaye. Ou pa bezwen al kot papa. Ann tcheke pastè monchè. Oh, ki bagay sa? Monchè. Kraze m sou Pastè pa gen dwa pou l ap fè sa monchè. Kraze m sou. Eksplike m sa w gen menm. Pandan Diran vin la, li vini tou move. Kounya la, m pran chèz m ba l chita. Epi m ap pale ansanm avè l. Apre m wè ou pa konnen ti gason ki rete kote tonton m nan, sa k toujou ap pale yon vye lang ke moun pa ka konprann nan. Ah m konnen yo wi. Li parèt avèk yon lèt, li di konsa wi, li mande pou mwen. Epi Diran te chita la, li bay Diran lèt la, lè Diran gade l wè wi, cheri, sesi sela. Tout bagay sa? Yon pakèt pil bagay, se kòmsi mwen menm a pastè a nou ansanm, se pastè a menm ki voye lèt la. Gad on tenten. Epi piti sa chita la lap fè nen plen lari lap plede kriye. Ann al kot pastè mal plimen pastè pou menm ka konbat ak pastè kot kiyès mwen ye deja. Paske mwen menm depi lèm te lekòl m pat konsa pou m marye. Fè bouch ou la pitit siye figi w. Mete fanm sou mache. Vin al jwenn pastè mal plimen. Dat m gen randevou a misye lèm gade m wè misye pap sot bò anba m wè misye pap sot la banm fon ti tann pou m wè. Sitiyasyon m twouve kounya, yon bagay m pa t janm vle fè nan vi m, se li m pran kòm pratik kounya. Men, ah ou fè m nève monchè. Ann ale non men, ann ale ann al tcheke nèg yo monchè. Ou konnen m pa t ka vini konsa men, ou konnen m pa t ka vini konsa. Ann al tcheke. Ann al tou, man. Ou wè kote m lage m, man. Depi w nan kritike kounye a se mwen k pran, man. Kounye a w pran gou a? Ah, monchè, si m pa t fè sa, m pa t ap viv. Ou konnen, man. Apa m wè se lòt look. Ah. Ou konn bagay yo deja menn. Ou konnen m pa t ka al sou nèg yo san m pa t gen kòb menn. Kounye a nou pral tcheke nèg yo nou wè kisa n ap fè menn. Si nèg yo mande nou lajan, nou gon jan n ka jere yo menn. Ou wè sa m di w la, nou tcheke nèg yo lè fini nou ka fè tout bagay menn. Yo vòlè, nou pa kite pastè konsa menm non menn. Bagay sa trè sou vòlè. 3 pastè pou pastè jwenn mwayen voye lèt ba ou, alòske l konnen w gen fwa yo, men pastè, men ni vye krèk ou gen non pastè. Tankou ou menm menm pastè sa, m wè lendi fò, gade, gade senti pantalon. Pastè kiyès ki voye lèt la? Se ou menm ki voye lèt la, ou menm ki Ki lèt ou pran nan la? Se pou ap di ki lèt. Pote lèt la lakay nou se dikan ki Bon kote ou te jwenn fòm moun sa menm? Tande pastè, pastè sa. Vagabon te ye pastè. Kòman sa? Pa janm pou Kenbe misye tiye. Kòman sa? Kòman sa? Kòman kòman kisa? Lèt la w voye a ou fè mari kite l. Lèt la w voye fè mari kite l. Diran kite kay la pastè. Diran kite kay la. Se se do k ap ede m pastè. A ki lèt? A ki Se se do k ap ede m pastè. Se detwi w ap detwi relasyon m avèk Dikan. Ou konn sa k pase? Malonèt. Depi Diran pa tounen ansanm avèk Raquel, ou cho anba m. Kòman sa? M pa konprann, m pa de lèt, ki lèt sa? Mwen menm m pa Lèt la voye ou fè pini nou pastè, Bondye gen pou pini w. Ou mechan pastè, ou mechan. Epi ou konn sa k pase, m ap fè w mete kran nan kò w tande. Kote moun ou t al byen an? M tande pastè gade senti pantalon nèg la. Madam, ban m di w, wè tout bagay sa yo. Madam, m pa konnen sa k pase. Mwen, lendi nou soti, m ap priye Bondye, epi pa de lèt. Madam, a ki men, a ki men m ap ekri lèt sa a? Pa rele m pastè, tande m pa marye, men moun ki te gen foli marye, kounya men relasyon m pa ka mache dwat. Pastè, w ap jwenn avè m sa w fè a. Gade, wè depi Diran pa vini nan kay la pastè, epi bliye, bliye wout kay Raquel. Aprè sa w ap, m ap jwenn ansanm avè w. Se pa kout levanjil mwen. Mwen mwen fòm de lèt, m konn ekri lèt, ki lèt ki men w ekri lèt sa a? Bèt anba bwa tout la sent jounen l ap mache tout nan jaden yo. Wè di nan pèsistan mesye. Moun nan pa respekte sèvit Bondye non, men di m ekri lèt. M vin pou bon pou nou. M vin pou bon. Depi w wè nou pa kite mouda Raquel anpè. Madam, m pa ekri lèt non. A ki men m ekri lèt la? Jezi m ap sèvi. Nou pa ka kite manzè ap sikile. Zam nan nan men manzè, e manzè devni yon danje pou nou. Pa gen pwoblèm pou sa. Bon, pa gen pwoblèm pou sa. Pa gen pwoblèm. Non, se pa pwoblèm. Sa vle di, manzè nou pa dwe kite manzè ap sikile toujou. Manzè pa dwe ap sikile toujou la. Non, mwen m pa gen pwoblèm. M di w sa. Semèn nan p ap pase mwen m pa elimine manzè. E depi m pa elimine manzè, m tou konvèti. M retire tèt mwen nan sa. Paske mwen m deja gen plan batay mwen. Non, m deja gen plan mwen. M pa bay manzè chans. Pa gen chans pou manzè menm. Ou konnen m trankil non. Sa k pase? Anfòm wi gran bòs. Sa k gen? Bòs la ap regle tout bagay nèt. Ou fè kè m sote. Ah! Sa w genyen? Dat m ap chache w la a. Ouf! Papa depi lòtrejou w di m w ap regle yon bagay pou papa ou pa janm regle l. Bon, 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 ou Raquel ou wè se bagay John nan k pran tout tan an, ki okipe lè a nèt. Se bagay John nan wi pwoblèm nan. Li m pral chita lakay la, li kòmanse fè m ye. Papa m te bezwen w. M te vin pote w plent pou pastè a. Oh! Pastè lòtrejou li wè li pote m plent pou Diran. Kounye a w wè m pote m plent pou pastè. Men pastè granmoun. Papa, papa ou pa konnen pastè voye lèt ban mwen, l ap di l kijan l renmen m. Ou konnen sa k pi rèd nan istwa a, se Diran ki resevwa lèt la. M te gentan di w deja ou se sèl fòs mwen, sa m di w la byen. Misye m ti vakabon menn ki bay tèt li non pastè nan zòn nan menn. K ap ban m pwoblèm. Mesye twòp pale, twòp pale. Nou gon bagay n ap di, di l nou fini. Nou vin la paske depi nou vin la se yon bagay nou vin chache. Epi, di sa n ap di a epi pou l fèt. Sa k gen? La gon tribinal tou, nou tou ap vin pot plent. Ou gon bawo. Pale sa w genyen men. Ou di men tèl bagay, tèl bagay. Ki li tout sa k nan lèt la? Ou si se pastè m konnen an? M pa konnen m nan anyen avèk pastè non papa. Ok, ok, lè ou pale de lèt, ki jan lèt? Lèt bre oubyen lèt ekri? Lèt ekri papa. Sa l di nan lèt la? L ap pale kijan l renmen m, kijan l sesi, kijan l sela. On pakèt dal bagay l ap di nan lèt la, se kòmsi m renmen avèk pastè nou ansanm. Di mwen kite kay la wi papa, avèk tout valiz nan do l. Ban m di w Raquel, ban m di w, gon bagay ou pa konprann. Èske Diran sa renmen w vre? Pase nenpòt ti koze, nenpòt ti krik ti krak, epi li kite kay. Mwen, men sa pa yon lanmou. Nan tout koup, toujou gen diskisyon, toujou gen pwoblèm. Men misye pa nenpòt bagay. Si, si, gade, si l bouke avè w, pito al jwenn mwen lakay la. Dayè m te di w m pa gen foli. Papa se marye m marye. E pa marye w ap pale a la. Marye papa, m pa ka fè l konsa. Bon m di w, marye la pa vle di mouri la non. Se pa gen kote nan labib ki ekri l ki di non. Papa, an palan de bagay, vant lan. papa, ou di m ke w ap regle sa, papa. Ou pa janm regle sa, papa. Mwen m di w Raquel, e pa regle m pa regle, tande m, men tande m. Se Asomo Loko k ap bay pwoblèm, Asomo. Se li ki te gen bagay yo nan men l. M pa konprann jan l ye avè m. M di l lòtrejou pou l al chache tout moun yo, pou m fè yon seremoni pou l nan lakou a. Misye di m p ap kapab. Ki jan w p ap kapab la? Sa w tande? E pa lakou granpapa mouri kite pou ou a? A, men bon, m di Dezilòm sa tou. Bon, wè, bon, m pral di w. Tonton m pa di anyen nan sa a. Depi lè John atè a, Dezilòm poko janm pase wè m non. Sa w di m la, papa? Men, ou pa konn Dezilòm. Enben, papa, ou pa vin chita. Ban m di w, ann pa gen dout, ann rive kot Asomo avè m devan w w ap wè kòm prèv. Ou pral wè Asomo Loko ki reyaksyon l. Men papa, fò pa bliye sa m di w la, m te pale. Enben, e sa m di w m ap pale avèk Asomo a. Moun nan pa ka konprann moun kounye a. E m aprann fi a te jete yon timoun 1. Gen yon bon van ki di m se pou misye. E misye, defwa lè l jwenn mwen, li toujou ap nwi m, ap ban m yon pakèt detay de fi a. Diran, atansyon. Bòs la, pastè kraze fwaye, pastè merite. Se sa pou di a ou rete wap di sesi bagay m pa bezwen konnen konbyen tan ou te genyen marye biznis paw si w marye men son bagay ou bezwen fè w fèl epi se sa pou te di a ou fini sa se pwoblèm paw ou menm ki konnen. Frèm kolòn nou pa nan tout literati. Kisa wap fè kisa wap fè. Kraze pou n kraze misye pou n fini. Mache prè. Mache kòrèk. M pa tap vini konsa la. Enben. Paske m konnen m ka fè travay la. Sa wap fè nap aji. Ti kon pwoblèm li kite kay. Sa e mari sa l ye? Bon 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 nan Noye konbyen nan Noye m pa konn bib la twò byen. Yo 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 yo. Asòmò! Asòmò m malo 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 malo. Asòmò! A m vini. M pa bezwen koute w bon w konnen depi w rele m. Monchè se pou youn nan rezon men m pat ka viv san ou menn. Ou mèt pran, ou mèt pran monchè. Wòlò, wòlò, n ap fann misye menn. Misye ban nou twòp pwoblèm menn. Wè la, pa gen kou manke menm. Fò n asire nou ke tout bagay fèt, ke pastè a mò. Kòmandan, m pa bezwen anyen. Senp foto a epi. Men pa gen pwoblèm. N ap met deyò, nou pral chache minisyon pou n ka konn kisa n ap fè. Enben, pa gen cho non. Yes. Bon, kijan w siyen menm? Mwen menm? Èske mwen m di w, bon, tande, tande m byen, tande m byen Asomo. Gade, wè m tèlman gen pwoblèm, m t ap fè vye rèv. M te esplike w bagay yo. Yo di m pou m te fè yon 200 lakou a. Ou tèlman fè neglijans avè m, men pitit mwen pran bal, li gen pwoblèm, men Rakèl gen pwoblèm pou timoun. Se paske w fè neglijans. Tout chay pou ou. E m ba w, m ba w, m ba w semèn nan la, depi nan wikenn nan la, m pa fè vodou a, fout ou deyò nan lakou a. Fout! Non. Nou poko ka jere sa kounya. Men, bon m gen pwoblèm m pa ka jere sa kounya tou. Nou poko ka jere sa kounya menm. Bon papa m gen pitit kap soufri epi l poko ka jere sa. Enben, ok, ok, ban m di w. Ta vle di mwen m ap bwè ou sou pou mwen? Non, non. Lakou a e lakou pa w boyo. Se ou menm yo bay lakou a, men gen bagay ki poko ka fèt ladan l. Kòman sa, Somo? Gen bagay se Devilòm ki pou ban m otorizasyon pou m fè l. Se vre, nan testaman an, se non yo ki nan ki pou lakou a. Asomo pa konn sa w ap pale a non. Bon, ou konnen. Asomo genlè se blag w ap fè. Asomo, dènye obsèvasyon. Vandredi ap gen dans. Fò m vin men pitit la pou ba yo rezilta. Gade, si w pa, gade, swa w la oubyen w pa la. Ann ale cheri. Ou kòmanse, m ka rete avè w. Fout! Non, non. Papa, ann ale, papa. Asomo loko swa kite lakou a, ou sinon ou fè sa m bezwen an. Boyo. Ou tande wi, ou tande sa papa m di w. Boyo, n ap jere bagay yo. Ou kwè m ta kite Boyo fè bagay sa nan lakou a? Pou jan m konnen lakou sa gen sekrè ladan l, pou sa m konnen lakou sa gen ladan l, pou m ta kite vye Boyo ki pa menm konn anyen nan lwa. Timoun li gen pwoblèm, sa m depann de timoun li? Yo, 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 yo vide bal sou John, sa m depann de John ki pran bal? Raquel pa ka fè pitit, sa m konn de Raquel mwen menm? E sitou ras Boyo sa, m pa vle wè ras Boyo a menm. Ou ta anraje. Ou ta mechan. M gen dout nan sa ou di m nan baz. De kisa w ap pale la? Ah, ou ta dwe esplike m de kisa m ap pale. Pou dat Raquel te nan zòn nan avè w. Hein, w ap tande sa, hein? Ou pa t janm fè l kesyon. Ou tann se lè l fin marye. E w al ekri lèt, pastè. Ou pa renmen pitit mwen yo vre, pastè. M pa ta fè pitit ou sa, pastè. De ki lèt w ap pale la, Boyo? Lèt ou ekri a. Boyo, ou se zanmi m, ou konnen se yon notab m ye nan zòn nan. Pastè, ou gen pa kote non pastè. Pastè m ye Boyo, mwen k ap evanjelize moun yo. k ap di repante yo, se mwen menm k ap fè dezòd nan kanton an. Pastè, se sa mwen m aprann. Ki bagay lèt w ap pale la a? Se sa m aprann. Yo di w ekri Je t'aime chérie mon amour, m ap tann ou kote m te kite w la. Gade kòman lè moun ap sèvi Bondye, gade kòman dyab la vle. Pastè, m pa kontan non. M pa kontan non, pastè. Vle detwi pitit Bondye. M pa kontan non. Avèk le san de Jezi, m p ap gen anyen. Pastè, m pa kontan non. Ah, m pa di w ap gen anyen. Ton Boyo. Men ou konnen fi a marye, pastè. Ton Boyo, imajine w byen pou wè. E pa mwen ki te selebre maryaj la? Wi, men se sa m konnen. E sa m konnen, men bagay sa gran mòd, pastè. Ebyen, imajine w, Boyo. Gen de bagay, lè moun ap di w, se moun ki di w. Sa m te kapab di w? Pastè, pastè, se ton pèsekisyon w genyen, priye pi fò. Paske, je n'aime pas ça ditou, ditou, pastè. M pa fò sa. M pa, non, pastè. M pa fò sa, zanmi. M pa apresye. Mwen menm, se Bondye m ap sèvi. Pastè, ou konnen depi w ap sèvi Bondye, pastè, se lè sa ou ènmi dyab la. Dyab la vini tout fason. Pastè, m di w m pa apresye. Vini tout fason. Oh, mesye, gade kòman. E zanmi m ou ye, m di w m pa apresye l. M pa fò sa, zanmi. M pa konsa, m pa ka nan pitit ou. M pa selebre maryaj la. Oh, Letènèl, ou wè mizè w, ou wè mizè m, Letènèl, ou wè mizè m. Men bon, yo di m ke m a pitit li. M a pitit li. E mwen ki selebre maryaj la. Oh, m ap toujou pèsevere nan levanjil. M ap toujou pèsevere paske dyab la, ou pèdi. Ou pèdi, m di w pèdi. Oh, levanjil. Levanjil. Dat sa menm. Gen enfòmasyon, se la misye ap pase menm pandan tout tan sa li pase menm. Gade m wè se pa nèg yo kap fè. Fè rapid, fè rapid. Yeah, misye nan wout ap vini la? Li sot la la? Ok, pa gen pwoblèm. Kèl pwoblèm sou Boyo la? Pou m pale a Boyo? M gen zafè legliz mwen pou m regle, m bezwen Boyo paske m bezwen Boyo ijan. M pa ka jwenn Boyo. E moun legliz yo ap tann mwen la. He! Pil travay pou m fè la wi. Ah, yon moun ki pap sèvi Bondye, konnen, konnen l ap sèvi yon vye bagay, l ap sèvi Satan. Satan, yon nèg tankou m, èske m ka sèvi Satan? Ou menm frè m ak sè m, m ap di w Jezi gen pou l vini. Ou dwe repanti. Pa fè mal, pa tire frè w, pa tire sè w. Paske lè a rive, Jezi gen pou l tounen. Pou yo menm. Chwazi di bagay sa. Bon, si m pa t pran kleren kay Lisyen, kòman m t ap ye? Lè Bo ban m nouvèl sa a, pou yo chwazi pral pran desizyon, li vin ak tout pitit li. Pral fè bagay. Levanjil, tèlman renmen levanjil, m pa pè sa k ap rive m non. Fè djòl ou la. Kaka. Fè djòl ou la. Fè djòl ou la. Pastè m ye wi. Fè djòl ou la. Pastè m ye mesye. On pastè fè sa wi. Oh pastè mesye. Pastè. Oh mesye. Sanzave. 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 Pastè. Nale, nale, nale. Yo ta vin bese mwen kote la konsa, yo te fè bagay zantray nan lakou a ankò. Li vin ak tout pitit li. Bo, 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 sa pa senp menm non. Monchè, bagay sa si m pa t pran kleren kay Lisyen, m t ap gen pwoblèm. Fò m te oblije pran kleren kay Lisyen. Se byen domaj te gen Lisyen la ki te gen bon kòb sa la. Pou m te jere koulè m bagay sa. Bon, m ta fè yon tripoze la wi. Pou m lage kò m, fò m panse a bagay bo yo a. Bo yo pa ka bezwen pran lakou. Ee, gade, a Sòmò! Wi, kounye a se afè jaden w regle. Kounye a se nan mwen yo te kite tè. Bezwen w, chache w, yo pa ka wè w. M te nan lakou, apèn te nan lakou a la. Kote m soti mwen menm? Se pa nan lakou a m soti? Apèn. M ap chache w, m pa ka wè w la Asomo. Bon. Men Asomo wi, men Asomo, men ni. L ap fè konplo la Boyo. Non, n ap pale bagay sa la. Se pou dènye move nouvèl nan men Boyo. Ki nouvèl sa? Ti nèg la mouri? Oh oh! Li vin ak tout pitit fi l la sou mwen. Sa k pase? Y ap pale fò yo fè, fò yo fè rasanbleman gen zantray la. Bagay sa ap fèt toujou? Ah! M pa konprann, e ou menm, e ou menm, sa w fè? E boutèy sa a? S on bon gwòg m sot pran kay Lisyen wi. Kot Lisyen an? Tèlman sa pote m. Kay Lisyen? Tèlman sa pote m, on gwòg m pran kay Lisyen. Ban m fè w goute. Mezanmi! Boyo sa, boyo sa pa bay legen menm. Ah, jan m wè boyo a, boyo pa sou bay legen menm. Genlè kleren sa depi w bwè l ou pa ka pa tounen non. Kay Lisyen? Woy! Bon tafya! W ap byen pase wi! An palan de kleren asomo, e bagay sa? Monchè, bagay boyo sa, li ban m pwoblèm. Boyo deside a tout pitit li, yo fin lakay mwen, yo rankontre m sou wout la la, fè konnen fò. Se ou k fè sa wi! Ou menm ki fè sa. Si w te pran san w, ou te fout poudre Boyo byen poudre, m t ap di zafè lasosyete. Ah! Ou pa konnen? Gon bagay k ap mare lè w pa konnen. Sa l ye la? M pa di w m te gen li poudre pitit li a. Tifi a? Wi. E ti gason an, li poko mouri? M pa konnen, m pa konnen. Ou pa kwè nouvèl li? Bon, tande te di l pran bal. Men di l tout kò l fè tou. M pa konnen. Men, Asomo, m di w sa. Sa e ba? Bagay sa p ap fèt nan lakou a. Sa e ba m ap di w nan zòrèy wi. M ap poudre pitit li a. Sa vle di, m te gentan di w deja. Se mwen yo wè nou, yo pa konnen nou. Men Asomo poko janm travay non. Fò w travay. M ap travay. Ban m di w non, avan yè la, m kwaze a pitit fi m nan. Pitit fi l la rele m. Sa l genyen? Li wè, oh manmi Rose lakay ou prale. Lè m mande l sa l genyen, oh li gen pwoblèm a mari l. Misye kite kay la. Misye kite kay la. Nan mouda yo! Kounye a l vin kote m pou m fè l jwenn yon moun pou l ka fè yon boutèy. Ou pa voye, ou pa voye l ban mwen. Pitit la. Men Asomo nou bon. N ap resi bonbade manzè atò. Chache wè li. Di nou jwenn moun nan. Wi, m di m ap chache moun nan pou li, m ap ba l. Pa di l se mwen non. Non, m p ap di sa. Pa di l se mwen non. N ap fon boutèy. Jan, tout jan nèt n ap pran boyo. Pa fini, m ap fini ak tout. N ap tchake l, n ap tchake l. Fini avèk tout nèt. Zewo bare. Ay di boyo. Pou jan m bezwen boyo mezanmi. Jan m bezwen boyo. Depi kou l mouri m lage l simityè Kochrèl tankou endijan. Pou jan m bezwen boyo. Asomo, travay ou nan men w. Bon. Chache wè Raquel pou boutèy la. M gen randevou avè l la, l gen yon kòb l ap pote ban mwen. Devilòm, si se pa t klinisyen an, pou sa Boyo di m nan, m pa t ap ka konsole. Ou pa t ap ka konsole w. La consolation. Boyo. Ebyen pa gen pwoblèm Asomo. Chak fwa. Travay la ap kontinye. Boyo. Cheri ann ale. Ou sou kou. Sèlman Asomo wa sonje m di w. Boyo. Lakou sa w ka pèdi vi w pou li w ka pèdi lakou a. Devilòm, Boyo, ou sou kou. Ebyen ok. Boyo, ou sou kou. Ok, ok. Paske mwen menm m pa vle ras Boyo a menm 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 menm. M pa vle nan Boyo mezanmi. Yo frè m nan. Yo frè m nan mezanmi. Yo frè m nan. Ah ah. E pa konsa moun gen frè. Frè m nan m tande nouvèl yo. Ah e pa konsa moun gen frè. M tande nouvèl yo. E pa konsa moun gen frè. Mezanmi frè m nan. Ah e pa konsa moun gen frè. M di w m tande nouvèl yo. Se pwoblèm m baraj la. M te gon dlo. M te bay Jules Brice pase. M ka m pa menm tan m pa genyen. Nan bannann nan frè m. Ti boy al kote m lakay la vre. Distans pou m al lakay ou a, yo di m dlo a anvayi nan bannann nan. M di, pandan m ap soti nan bannann nan, m ap pase kote w. Mwen menm se pa pou tèt m te kwaze avè nèg la la. M di bò kote w la m ap vin la. Paske m pa wè w. M pa konn gen non. M di m pa wè w, fòk m wè w, m pa konn, m pa vle gen doub pwoblèm. Ou wè sa te vle djòm. Mezanmi wo, sa m dwe fè l sa mezanmi? Ah! Ou gen lide. E m pa, e yonn nan bagay ki pi di avè Devilòm. M gen Rakèl la, yon mizè je kare l ap pase. Sa k pase? Se mwen sa k dwe pase timoun yo menm. Ou kwè se pa rayisans kèk moun ta dwe genyen? Devilòm, yo pa pyès moun ki rayi. M te fè yon rèv, yo mande m pou m fè yon sèvis nan lakou a. Toutan m pa fè sèvis la, se di fanmi an ap an boulvès. Yo an boulvès konsa. Sa vle di se sèvis la, m al kot Asomo Loko dezyèm fwa. Nou kwè yo gon sèvis pou fè nan lakou a, pou al fè sèvis la. Men Asomo Loko de fwa, m pa kwè m al de fwa m al kote l, li di m p ap ka fè l, o Devilòm pou mwen. Kòman w fè w p ap ka fè l la mezanmi? Bon yo, kòman mwen pou wè a ou gen sèvis ou pou fè nan lakou? Se lakou fanmi an. Lakou, epi ou se ou yo kite lakou pou ou boyo. Asomo Loko pa gen dwa di bagay konsa non boyo. Devilòm. Ou pa met men nan gagann ni. Non, m pa mwen m pa sou vyolans. E m ap fout li deyò m tou. Ou te dwe fout Asomo Loko deyò deja nan lakou a. Paske m pa nan rans avè l. Paske fò m fè sèvis la. Oh. Men, m pa konnen, m pa konnen kòman ti. Depi, n ap gentan pale, m te kite John atè a pou kont lakay la. Pa t gen moun k ap voye je sou mwen, m prale. Paske. Vye frè m nan, fò n pale. M ap pase wè w. Wi, fò n pale wi. Wi, m ap pase wè w. Fò n fè tout bagay yo aklè. Pa gen pwoblèm frè m nan. Pa gen lòt ankò. Sa ap ranse. Ou poko gen anyen. Bon m di w poko gen anyen boyo. Mwen m pa pral kote nèg la anndan la. Boyo fèk kare pran pou mwen sa pou m fè pou m pa ka fè anyen pou ou. Depi lakou sa m pral m ap di Asomo Loko fò l veye la bon. Matant, oh, lakay ou m ta prale wi matant. Kòman w ye la? Pa pi mal non. Monchè, bagay yo sanse regle wi. M konnen m jwenn moun nan pou ou, m te di w se ou m t ap tann. Kounye a la moun nan p ap gen tan pou l fè l non, men l gon jan m ap chache l kanmenm. Enben oke matant. M jwenn moun nan. Men w konnen w te gen yon bagay ou te di w t ap chache pote ban mwen. M pa konn si l kwè nan mwen. Men ou pa di m konbyen non matant. Oh. Bon, l pa fè l twò chè non. M te pran pawòl la avè l, li te di m konbyen kòb wi, sa vin m bliye. Men m 2000 goud kanmenm, li ka kòmanse fè. Ebyen ok matant, m ap pase ba ou. Paske m p ap mache avè l nan men. Fò w enterese pran l wi. Wi matant, m ap vin kote w matant. Paske boutèy la bon pou ou. Dakò matant. Ebyen ok. Salye tonton pou mwen tande. Ebyen ok. Dakò matant. M ap wè si m pa pou mwen menm. Mwen menm, Asomo. Oh! Ou janm konnen m pwisan. Si m pou pa pran, m ap wè si m pa pou mwen menm. Sa mete l, m konnen se bagay granmoun mete. Tande. Tande m tande Boyo gen sou li. Sa m mete l mwen menm. Mete l.